Zanmi entènot de patou, plezi pou nou avèk ou. La nou di kote de Kap Ayisyen, ou konnen ke vil Kap Ayisyen ki konnen yon moman lapli, yon gwo tonton lapli ki tonbe sou vil la dimanch ki sot pase a la, sa vin pèmèt ke vil la ki vin tonbe nan salubrite, sa vin ogmante 4 fwa plis e ki vin pèmèt ke sitiyasyon an vin parèt trè konplike. N ap eseye gade ajan sa yo, men se de nouvo ajan, se pa ansyen ajan lameri yo. E sa yo se de nouvo ajan k ap eseye gade pou wè ki mannèv, ki aktivite ke yo kapab fè pou yo te kapab kòmanse e fè kèk netwayaj. E fòk nou raple w ke sitiyasyon sa yo, yo pa la jodi an, men se de bagay ki la depi plizyè ane. Lè m di plizyè ane, sa vle di nan 2 dènye ane yo, paske depi 2 krapo ta mete tèt yo ansanm, yo pipi, e sa vin pèmèt ke vil Kap Ayisyen li konnen de moman inondasyon, de moman kalamite, de moman atwòs, paske vil la li menm ki pa ka sipòte yon kantite lapli, yon volim lapli. E nou kapab di, paske rezilta yo, yo pa vini jan yo ta dwe vini an, e pa bliye ke popilasyon an ki toujou kontinye ap konstwi nan mòn nan, e nou konnen pi fò salibrite sa yo, se paske se nan mòn nan yo soti, e se nan mòn nan, e moun yo lè y ap konstwi ki pa respekte nòm yo e ki pa gen gwo mwayen nan men yo pou konstwi, yo oblije fouye mòn nan. Epi lè yo fin fouye mòn nan, yo jete debri sa yo, yo jete fatra, tout bagay sa yo, yo pran yo, yo jete yo nan ravin nan. Lè lapli tonbe, li pran yo, li transpòte yo, li pote yo ale, al jete nan vil la, ki vin pèmèt ke vil la li menm li sal. E nan sa Kap Ayisyen twouve l jounen jodi an, fòk ta genyen dè milya, dè milya e se an ameriken ki ta genyen pou ta pèmèt ke vil la li menm li te kapab repran vrè vizaj li, vil la ki te kapab tounen nan fyète dantan. La w ap eseye gade kanal Bilotès lan, sa nou rele ravin Bilotès la ki fè yon devyasyon bò Asnal la, bò ansyen prizon oubyen kapab di nouvo prizon an, la li devye pou l tonbe al pase nan ri 25 lan pou l sal tout karenaj. Men devyasyon sa a, se pa dlo a ki kraze l, men se yon devyasyon yo fè pou pèmèt ke materyèl yo kapab antre lè ravin nan li menm li plen pou yo kapab netwaye li, enben ki rete ouvè, ki pa bouche. La a nou dirèkteman anfas tribinal de pè seksyon nò a, e toujou ki gen yon devyasyon ki fèt tou pou pèmèt ke materyèl yo kapab antre al kire ravin nan, men apre kiraj yo, yo pa vrèman bouche yo. Sa vle di brèch lan toujou rete ouvè. Sa vin rann kont ke chak fwa ke lapli a li tonbe, li pote yon kantite volim dlo, kantite volim alivyon, li vin pèmèt ke li devèse devan pakè a, tribinal premye enstans Kap Ayisyen an. Se la l vin jete l pou l tonbe nan lèt A pou l al inonde moun ki nan ri 24, ri 23, ri 22, rive jiska ri 19. La n ap gade eleman sa ki ap bwote fatra, ki ap bwote labou mete. E w ap eseye gade menm devan yon jwèt menm wi, e l ap bwote l. La nou di kote devan EDH, nou konnen EDH la ki sanse prèske pa egziste ankò. E biwo l li menm li fèmen. Pa bliye ke pou Kap Ayisyen, biwo EDH lan, li twouve l dirèkteman anfas pakè Kap Ayisyen an. Se la ke li menm li twouve l. N ap eseye montre w nivo salibrite a, dlo a li menm li ta pote pandan ti peryòd lapli sila ki te kapab fèt nan nivo vil Kap Ayisyen. Se te dimanch pou louvri lendi. Men lapli an ki te tanmen tonbe apati bò zòn 2 zè nan maten yo e volim nan ta pral ogmante ki ta pral pèmèt ke vil la ta pral konnen yon volim lapli e sa vin pèmèt ke aktivite ki te gen pou te fèt pandan jou lendi ki te 5 janvye 2026 lan, sa yo yo menm yo te sanse paralize ototal e jiska nos jours vil la li menm li poko repran fòm ni. Èske pa gen souke kò ki fè? Wi gen souke kò ki kòmanse fèt. nou remake genyen plizyè materyèl ki ap travay sitou pandan leswa yo la jodi madi 6 janvye 2026 la, nou remake gen plizyè materyèl ki ap travay, k ap wè kòman ke yo kapab amelyore sitirasyon an pou wè kòman ke petèt demen mèkredi 7 janvye. Pou pote amelyorasyon sa. Toujou nan gran aks yo, nou vle pale de katye Moren pou antre o nivo lavil di Kap Ayisyen e nou konnen andwa pou sòti Madlin pou rive Kafou Avyasyon se yon kaskèt chinwa pa rapò avèk sitirasyon Kafou Prezidans lan pou jan ke li menm li twouve l. Kata pou twonson wout soti Ri Zewo pou tonbe dirèkteman jiska Mòn Wouj oubyen pou n kapab tonbe jiska Vodrèy. Sitirasyon an li trè trè kritik, li trè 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 malouk paske wout lan li pa bon. Sitirasyon lapli an vin pèmèt ke li plis plis vin pa bon ke jan li menm li ye a. E yonn nan bagay tou ki pa t konn fèt e ki rive fèt nan peryòd sa a apre gwo lapli sa a, genyen twonson wout ki mennen nan vilaj Labadi an. Li menm ki twouve l nan yon eta trè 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 kritik pa rapò avèk konstriksyon anachik ki ap fèt nan nivo mòn nan, sa vin pèmèt ke wout ki mennen w nan vilaj Labadi oubyen ki mennen w nan pi gwo plaj peyi an ki se Labadi, ebyen twouve l nan yon sitirasyon ki trè difisil e zòn sa a ki te regrete kòm yon zòn ki pwòp, ki pa konn tèlman sal men Sitiyasyon an li menm li malouk nan zòn sa a paske anpil debri sou wout lan, sa vin pèmèt ke sitiyasyon an li vin pa fasil. Twonson wout Belè a se menm jan sitiyasyon an li menm li prezante.